pasyans, anpil kouraj, anpil soufrans pou m ka vin moun mwen ye kounya. Se mwen pou di w sa l ye pou mwen, pou m di w sa l fè pou mwen. Oh, m pa gen mo, m pa gen langaj pou m eksprime. Tout sa nan mwen, lespri mwen, kò mwen t ap chèche l. Konble tout vid, tout espas nan lavi m kache. Nou melanje depi jou lespri l posede. M fou pou li, m adikte, m ka di m obsede. Li se bòs mwen, bon patnè m. Li konseye m, bwa sekrè m. Li se gran frè m, defansè m. Se li m rakonte tout afè. Avan m fòme l te fon plan pou mwen. Li pran pasyans, anpil kouraj, anpil soufrans pou m ka vin moun mwen ye kounya. Se mwen pou di w sa l ye pou mwen, pou m di w sa l fè pou mwen. Oh, m pa gen mo, m pa gen langaj pou m eksprime. Se mwen pou di w sa l ye pou mwen, pou m di w sa l fè pou mwen. Oh, m pa gen mo, m pa gen langaj pou m eksprime. Se mwen pou di w sa l ye, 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 sa l ye. Nou se les sanctifiés. Hein? Ou nan tripotay. Ou nan tripotay. M pa nan tripotay non. M mande l sa k ba l koup sa. Li pa fè m byen? Non, èske moun sa lè l te fin fè koup sa pou l tou mouri? Èske l pa fè m byen? Non, m pa fin renmen l. Ou ka pa renmen l, sa pa vle di, jisteman, se pa vle di li pa fè l byen. Li pa fè l byen. On koup di mond ki nan tèt nèg la, wi. On koup di mond. On koup di mond. Antouka, nou salye tout zanmi ki rejwenn nou sou live Facebook la. Love André ki la, e ki ban m, Love André. E ki ban m on kout amèn la. Mwen poukisa l di amèn nan. Sè a beni. Nou salye tout zanmi ki sou 98.9 la, zanmi ki ap swiv nou atravè platfòm nimerik yo, e zanmi ki aktivman prezan avèk nou sou gwoup Fan Club Eden Matinal la, le cas de Wildin Sino, le cas de Dussap Francia. E yon pakèt lòt zanmi ankò ki toujou branche avèk nou, G-West. Nou salye tout zanmi sa yo. Donk, osi bèl ke nou te ka tande l talè a, mizik sa nou sot tande a, se yon mizik de frè Vanen ki avèk nou nan studio. Frè Vanen ki sot fè yon bèl pakou pou l rive nan studio a la, pou l vin fè ti bat bouch avèk nou sou yon pwodui, sou yon pwojè ke l soti resamman. Mizik sa ke nou sot tande la ki titre Se mwen k pou di w. Frè Vanen, bonjou, byenvini nan emisyon Eden Matinal. Ebyen bonjou trio a, e bonjou a chak super branche. E nou vrèman kontan pou nou la avèk nou maten an nan emisyon Eden Matinal e nan Aleluya FM. E se yon favè, se yon gras mwen wè ke Dye fè nou pou nou kapab la e mwen vrèman kontan. Wè, wè, nou kontan pou ke nou kapab resevwa w tou. Frè Vanen, rapidman, si nou ta dwe di de twa mo sou ou, se kilès ki frè Vanen? Bon, frè Vanen se yon sèvitè de Dye, premyèman, yon sèvitè de Dye, nou mache nan CDFTL, CDFTL de Gresye, e nou rete Gresye e aktyèlman, e bon, m pa konnen si gen plis bagay nou ta vle konnen, nou ta poze m kesyon. Wè, wè, byen si. Ou di ou soti nan CDFTL. Nan CDFTL. Bon, m konnen Esther se moun CDFTL. Ou pa konn Esther Boucan? Malerezman, malerezman, bon, m pa konnen, e piske gen plizyè CDFTL. Ah, ok, ok. Preach, preach. Preach, preach. Manje. Orlando tou. M ka nan sa Orlando a tou. Ou pa konnen. Mete pou, mete pou yo, frè Vanen. Non, m gentan ap mande m, jan m te panse Esther koni an, definitivman Esther pa koni konsa vre. Li ka pa konn. Li ka pa konn Esther men l konn manje ra. Ah wi, ou konn manje ra. Ou konn manje. Manje ra! Ah, de Jera, wi. Alò, ban m di nou, an pasan, CDFTL gen yon campus Gresye. Alò, nan campus Gresye a, se yn pati de kèlke manb ki te nan CDFTL ki abite Gresye e ki aktyèlman ki fè CDFTL Gresye. Epi lòt moun rejwenn Ki toujou kwafe pa pastè Pastè Jean Eder Petit Frère. Bon bagay, bon bagay. Donk ou mache nan CDFTL lontan? E non, mwen apèn gen 1 an. Mwen apèn gen 1 an depi mwen nan CDFTL e se yon benediksyon pou mwen, yon kokennchenn benediksyon e paske kwazman m avèk legliz sa fè yon chanbardman total nan lavi m. Preach, preacher. Yon chanbardman total, yon lòt nivo e mwen beni non Bondye pou sa paske se te toujou priyè nou pou li ba nou de koneksyon e ki lye avè l, de koneksyon e ki de kalite e nou kontan anpil paske Dye konekte nou avèk legliz sa. Trè byen. Frè Vanen ap rap lontan? Wi, m ap rap lontan depi m piti e mwen te konn rap pa pou legliz men m te konn rap lontan m te sou non Tòlyè Demeplè m te fè m te gentan fè plizyè mizik. Ou te Demeplè? Demeplè. Ok. Gen de nèg ki gen non sa yo nan mizik yo yo toujou Demeplè vre. M te Demeplè vre, m te Demeplè men Dye ta pral chanje vi nou e nan fen 2018 pou antre 2019 malgre m te leve legliz e Dye ta pral chanbarde vi nou ta pral chanje vi nou lè nou ta pral kwaze ansanm avè l fen 2018 e pou antre 2019. Donk de la etan ou antame yon karyè nan milye evanjelik la. Wi. Ok, ok. Ou gen plizyè mizik? E pou mond evanjelik la mwen gen 2 mizik, mwen gen premye a ki se Jezi m nan bon e ki se yon sòt de temwanyaj de kote m te sòti avan e kote m ap pale de masturbasyon e fònikasyon ki te ki sou nou konnen se youn nan bagay ki jèn yo. Wi se youn nan bagay se youn nan choz ki kòmsi kenbe jèn yo son anpriz li ye sou lavi yo e m t ap temwanye pou m moutre ke men kijan Dye te kwaze avè m e jan tou e nou pa t ka kite etap sa nou pa t ka kite nivo sa men Dye pou sa pou sa l fè pou nou li te chwazi e beni non li te chwazi vin jwenn li e se mizik sa tou ki tou fè yon kòmsi m te ka di yon pon pou nouvo mizik sa ke nou sòti an ki se yon sòt de temwanyaj ankò yon sòt de temwanyaj kote n ap eksplike la grandeur de Dieu. Wè paske m wè tit yo, yo pratikman ale tou, Jezi m nan bon epi ou di nou se ou k pou di l, di se mwen k pou di w ke Jezi m nan bon. Jezi m nan bon kote l sòti avè m. Bon, gon bagay m ap obsève Jean Renald, m wè gon grand similitid nan antre atis rapè yo nan mond evanjelik la pa rapò avèk temwanyaj yo. Kòman yo antre nan mond evanjelik la. La w ap fè referans a frè Gab, frè Alexis, frè Dan, The Preachers. Jetro, Jetro ki t ap di sa dènyèman la. Wi, anpil moun gen istwa sa yo. E definitivman, mesye rap yo, jisteman. Sitou bò kote mesye rap yo. Wi, alò, frè Vanen, kote non sa sòti? E frè Vanen nan li sòti nan non m dirèkteman paske mwen rele Dolnus Vanenson e se nan non m mwen sèlman retire son nan mwen kenbe Vanen nan epi m jis mete frè la. Papa w k te ba w non sa oubyen manman w? Non papa l paske se son se pitit. Vanenson pitit pitit Vanen. Se pitit Vanès. Ah Vanès ok enteresan. Donk èske w gen lòt pwojè ki an kou pou kounya? Wi e pou desanm lan nou konte sòti yon EP, yon EP de 6 mizik. Nap prepare e wap ou si w ka gade nan fen videyo a nou lage cover a nan fen videyo a pou anonse pou nou moutre ke nou gen yon EP kap sòti an desanm. EP a se EP pou tire EP non? 6 mizik. Ah ok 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 enben m tap di rapidman ke pa bò isit la nan Eden Matinal nou ouvri mikwo nou avèk tout zanmi ki gen nouvo mizik e frè Vanen se youn pami yo ki Se yon jèn atis ki vin prezante nou dènye mizik li ki soti nan dat 28 dawout, swa 2 jou de sla. Li soti dènye mizik sa a ki genyen pou tit Se mwen k pou di w. Donk nou envite moun yo pou y al gade videyo sa a sou YouTube. E sou chanèl pa w oubyen ou gen lòt chanèl? Sou chanèl pa m. Se sou ki non ou gen chanèl la? Frè Vanen. Frè Vanen. Frè Vanen, FR-VA. NEN. Donk moun yo kapab al gade e pa bliye abòne epi like pou ede jèn atis sa yo pou ke yo kapab avanse Jephte. Frè Vanen nou konnen ke vrèman gen anpil difikilte, anpil kontrent lè pou de jèn tankou w pwodui avèk videyo sa ke w reyalize m panse kanmenm sa t ap mande ke w jwenn de kout pous de moun ki yo menm ede w paske se pa choz fasil èske frè Vanen gen yon manadjè gen de sponsò moun ki ap bouste l nan sans sa? Bon nou pa gen manadjè non men e pou m di w ke e pwojè sa ki reyalize a mwen menm ki parèt aktè ladan l e kòmsi m se yon miniskil nan tout moun ki te enplike yo pou reyalizasyon l. Mwen m se e kòmsi m se jis yon aktè men tèlman gen moun ki met men nan pat la e bon m pa konnen si m ka site non tout m ap toujou gen jalouzi men tèlman gen moun pou m ta site le ka tankou Drama X Film e Makitèk ki kanpe avè m Makitèk se. Se yon studio ki vrèman kapab, se yo 2 a ki reyalize videyo a, Drama X Film ansanm avèk Makitech. Mwen gen Gel Multiservice ki mwen konsidere kòm sponsor ofisyèl mwen, e ki madam nan te konnen PDG Gel Multiservice ki se Marc Daniel Lucin, dyak mwen. Dyak, wi, dyak Marc Daniel, li se youn nan moun ki push mwen plis, epi nou gen Family Production ki kenbe, ki te la ansanm avè mwen pandan tout pakou lan. Family Production, yo, bon, mwen se youn nan pwodiksyon ki plis ansanm avè m, ki plis kanpe ansanm avè m, m pa wè kiyès ki plis pataje videyo m lan ke Family Production, e Ladous Photographie tou te kanpe ansanm avè m. Epi Like Promo, Like Promo Mizik ki fè mizik mwen an entènasyonalize. M gon pakèt, on pakèt moun, on pakèt moun ki kanpe ansanm avè mwen, Daw Beats ki ban m bèl enstrimantal sa ke frè Jeff te di li vrèman renmen. Se yon bèl enstrimantal ke Daw Beats te fè. E m wè w record tou nan Enspirasyon Divin. Wi, se nan Enspirasyon Divin nou te record mizik sa. Enteresan. Ok. Enben, mèsi anpil frè Vanel, nou swete w siksè epi nou swete se pa dènye fwa nou fè ti pale, nou swete yon lòt fwa ankò n ap gen chans lè sa a avèk yon lòt gwo pwojè pou ki pa prezantasyon EP a ki ap soti nan jou sa. Ban m poze frè Vanel yon ti kesyon sou videyo a. Videyo sa a ou alò sèn kote w ap chante anndan legliz la èske se an plen kilt? Bon, pandan kilt fini epi moun sa yo. Se apre kilt e se yon legliz vin di w ki lè m di w se yon benediksyon pou mwen, se a tou lè nivo se yon benediksyon ekstraòdinè pou mwen paske legliz la se yon legliz ki sipòte moun e ki renmen moun tou. Yo te sèlman tande pwojè a yo te dakò e malgre yo ta dwe al lakay yo men yo te chwazi rete e yo te rete pou shoot videyo a. Paske m t ap mande m kòman w t ap fè pou rasanble tout moun sa yo nan yon ansent epi pou. Trè byen, frè Vanen, se te yon plezi pou nou te genyen w nan Eden Matinal maten an, pou nou te fè ti bat bouch sou pwojè sa a ke w soti. Se mwen k pou di w. Donk, yon trè bèl mizik ke nou deja swete ki ap fè siksè, ke se swa sou YouTube ou sou lòt platfòm ke videyo sa a. Li dijitalize, mizik lan li disponib. Donk, mèsi. Jan Reynald di w, nou swete se pa dènye fwa ke n ap genyen w nan Eden Matinal e nou swete w siksè avèk karyè w. Wi, nou espere ke Dye ki kòmanse a, paske nou renmen pawòl sa, e celui qui a commencé en nous cette bonne œuvre la rendra parfait. Nou kwè ke Dye ap rann èv sa l kòmanse nan nou an li pafè, paske se yon debi, e pou sa Dye gentan fè, mwen gentan etone e m konnen meyè jou m yo se devan m yo ye. Ah, trè byen. M ap kontinye fè Bondye konfyans. E m pa konnen si m te ka kite yon nimewo, si toutfwa ta gen yon moun ki ta vle kontakte m. Wi, wi, ou kapab. E nimewo ke tout moun ki ka jwenn mwen e m disponib se 48 19 49 85, 48 19 49 85. Ou ka mande zanmi yo tou pou y al swiv ou sou Facebook, sou IG. Wi. Ba yo, sou ki non y ap jwenn ou? Se Frè Vanen, se toujou menm jan, FR e tirè VANEN. Trè byen. Li sou tout rezo yo. Trè byen. Medam, mesye, se te avèk nou Vanenson. Vanenson. Vanenson, oh. Oh, frè Vanen. Non, Dolus. Le nom complet. Dolus Vanenson. Se te avèk nou Dolus Vanenson, medam, mesye, di frè Vanen, ki te pase nan Eden Matinal pou te prezante nou Se mwen k pou di w, yon pwojè resan de jèn atis sa. Donk, nou swete w siksè, frè Vanen. Succès continue et à la prochaine. Amen. Dakò. Menm è, menm chèn.